dans le saint état du mariage. Voulez-vous l'aimer, la chérir, l'honorer en tout temps? Kounye a w pral repete sa 3 fwa. M ap kite tout fanm ki genyen, w ap di sa 3 fwa. W ap kite tout fanm ki genyen pou w rete avèk Widland sèlman. W ap di sa 3 fwa. W ap di, m ap kite tout fanm ki genyen. Pa ri mezanmi. Yo ba nou blag. Poukisa n ap ri? M ap kite M ap kite tout fanm ki genyen pou m rete avèk Widland sèlman. 3 fwa. W ap di, ya. M ap kite tout fanm ki genyen pou m rete avèk Widland sèlman. M ap kite tout fanm ki genyen pou m rete avèk Widland sèlman. M ap kite tout fanm ki genyen pou m rete avèk Widland sèlman. Li pa gade m non, pastè. Byen, byen. Fò gade li. Vwala, felisitasyon. Ok. Si w pa gade l, li p ap ka kite l. Non, fò gade l, fò gade l. Li p ap kite. Et voulez-vous attacher à elle seule, Wi, pastè. tant que vous vivrez Wi, pastè. dans le lieu du tous les deux. Que Dieu vous entende et qu'il sanctionne, bénisse votre engagement. Amen. Merci. Ok, lage men an kounya. Mesye Gustave, ou pral sere men an. Kounya, madmwazèl Widland pral pran men an. Sere l pou l pran men goch la. L ap pran. Chache li, chache li. Ok, madmwazèl, gade, gade li nan je. Madmwazèl Widland Alexandre, èske ou vle pran mesye Augustave pour votre époux et vivre avec lui selon l'ordonnance de Dieu? Dans le saint état du mariage. Voulez-vous l'obéir? Mezanmi. Bon, ti pale pi fò. Gade, pale, m pa tande non. Èske nou tande, nou tande? M pa tande, m pa tande. Menm an fas li la, m pa tande. M korije l, li pa t konprann men an. Men goch la. M korije li. Ok, dakò. Kenbe l byen, kenbe l byen. Si w pa kenbe l. Non, ou konnen m entelijan, kenbe m non, anben. Misye bon, ok. Ok. Bon, n ap reprann. Voulez-vous obéir? Voulez-vous obéir, le servir, l'aimer, l'honorer et en tout temps? En renonçant, ou pral repete sa 3 fwa, menm jan avèk li. W ap kite tout gason ki genyen pou rete avèk mesye Augustin sèlman. W ap di sa 3 fwa. Gade nan je. Aprè sa, avè l w ap pale. Se li menm pou gade. E pa mwen pou gade. Ann ale. M ap kite tout lòt gason ki genyen. M ap kite tout lòt gason ki genyen. Kite tout lòt gason ki genyen. Pou viv. Pou, voulez-vous lui obéir pour attacher étant seul que vous vivrez tous deux? Amen. Mèsi. Nou kapab chita. Nou kapab chita.